Zanmi m sou Facebook, fans mwen yo, kòman nou ye? N ap pran l jan l ye a, jan m ap ba nou li lan maten an la. N ap pran l jan nou wè l la. Yon ti konsèy an prive m vin pote pou nou la, mezanmi. E konsèy m vin pote pou nou la, lasosyete, piga nou fache non. Bwose lang nou. E gen moun ki gen dwa pa ko konprann lè m di bwose lang nou an, ki mesaj mwen vle fè pase. Bwose lang nou mezanmi. E Afè bwose lang lan. Se yon moun ki t ap rakonte m yon istwa epi sa raple m atansyon maten an. Mwen di ke fò m fè yon ti pale avèk piblik mwen an pou m di piblik la bwose lang li. Ou gen dwa leve nan maten, ou benyen, oubyen ou fè twalèt, ou bwose dan, ou bwose lang ou. Ou gen dwa leve maten an tou, ou benyen, oubyen ou fè twalèt, ou bwose dan, ou gen dwa bliye bwose lang ou. E se konsa ou gen dwa bwose lang ou tou, men w fè jounen an, w ap manje. Ou nan tout kalite aktivite nan bouch ou. Epi, yon bon okazyon konsa, ou rankontre avèk yon ti cheri. W al fon koze. Epi menm kote a, zanmi an tonbe damou. Lè zanmi an tonbe damou, enben nou pa gen ni de twa bagay pou nou fè, anpil fwa, moun yo tèlman e emosyone de love la, epi yo bliye tèt yo la, ebyen youn mete lang yo menm kote nou konnen an. A di ke si se gason an ki fè jès la an premye oubyen se fiy lan ki deside fè jès la an premye, ebyen yo mete, yo depoze lang yo menm kote nou konnen an. Le mot juste, yo bobo. Pandan ke moun sa yo menm yo nan menm moman sa, okazyon sa, yo deside youn met lang nan bouch lòt la. Kisa n kwè k pase? Mwen vle di nou, akote de sela, se pa paske jès lan pa bon non. Jès lan bon. Men nou dwe pran yon lòt okazyon pou nou fè l. Pran yon lòt okazyon pou nou fè jès sa a. Paske fi a gen dwa pase, te pase tout jounen an l ap djap djap, bouch li sal. Mesye a te gen dwa pase tout jounen an l ap djap djap, bouch li sal, li manje tout kalite djanni. Lang li sal, menm si l te lave l maten an. Bouch li sal, menm si l te lave l maten an. Fè tout jounen l ap manje. Fi a fè tout jounen tou, l ap manje. Tout kalite bagay antre nan bouch la. Ebyen, sa m vle fè konprann pa la, afè lang, bouch nan bouch, lang nan lang lan, Bouch se yon bagay ki presye. M ap di l pou anpil moun ki pa t konnen sa. Bouch se yon bagay ki presye. Lanmou se yon bagay ki presye. Avan ou deside mete lang ou nan bouch yon patenè, swa fi a oubyen gason an, premye bagay pou met nan tèt ou, èske bouch ou ki pral nan bouch lòt la, èske l pwòp dekwa? Èske bouch ki pral nan bouch ou an estime byen, èske bouch sa, èske se yon bouch ki pwòp? Moun an fèt tout jounen nan lari, menm si l te benyen depi maten, pa egzanp nou pran Ayiti, yon peyi pousyè, imondis, tout kalite bakteri ap vòltije, vizaj moun nan plen sèl. Epi ou fè sa, ou rankontre ansanm avèk li, premye bonjou nou di, se bouch yonn met nan bouch lòt. Se lang yonn met nan lang lòt. Daprè ti istwa moun nan t ap rakonte m nan, sa pouse m al konprann ke, a di, nan bouch nou, nou ka pran mikwòb. Epi tou, avan ou met bouch ou nan bouch yon moun, ou penetre bouch moun nan, oubyen moun nan penetre bouch ou, fòk moun sa a panse yon lòt jan wi la. Paske lanmou se yon bagay ki pwòp. Se pa paske ou epouze santiman ou pou yon moun menm kote a, epi nou deside, epi bouch nou gentan yonn ap penetre bouch lòt. Sanzavwa ke si bouch sa a nan kondisyon pou ke nou melanje yo ansanm. Se ke sa rive anpil, sa rive ase souvan nan sosyete nou an. Sur le plan mondyal menm, se ke men nou menm antank Ayisyen, se Ayisyen parèy mwen, nan lang kreyòl nou, nou fè ti pale sa ansanm pou n fè n konnen ke avan ou met bouch ou nan bouch yon lòt moun, avan ou penetre bouch la, avan ou met lang ou nan bouch yon moun, ke se swa fi oubyen gason, fò w panse premyèman a prensip dijèn nan. Prensip dijèn nan, se sa ki pral montre kòmsi ou non sèlman ou pwoteje moun nan, ou pwoteje tèt pa w tou. Epi tou, sa pwouve kòmsi ou vle fè yon lanmou pwòp. On lanmou pwòp. Ou pa ka wè yon moun premye jou, oubyen premye fwa nou rankontre, epi kounye a la pou resevwa moun nan nenpòt kondisyon. Si ou menm gason ou te konnen bouch ou sal, sa k rele bo mouye a, pa bay fi a li. Si ou menm fi, ou konnen bouch ou sal, sa k rele bo mouye a, pa ba gason an li. Mete l nan yon lòt okazyon. Fè l konnen ke l ap fèt pi byen. Oubyen si nou nan pozisyon kote nou ye a, gen posiblite, nou ka antre nan yon douch, n al klin bouch nou avan nou fè l. Se ke lang lan, non sèlman nan nivo bouch la n ap pale a, li gen lòt kote gason yo mete l, li gen lòt kote fi yo mete l. Avan nou fè jès sa yo, lave lang nou. Pwòpte bouch nou. Pou anpeche maladi, pou anpeche bakteri. Nou ka pran bakteri nan tout bagay sa yo. Nou ka pran mikwòb nan tout nivo sa yo. Lè youn ap penetre lòt nan sans sa, san ke nou pa aplike prensip ijyenik yo, prensip dijyèn yo ki ta montre ke nou fè yon bagay pwòp. Donk, gen moun ki di se okazyon an y ap pwofite. Kote fè a cho an, yo bat li la. Men gon nivo ou rive, gon kondisyon, ou pa ka bat fè, ou pa ka, menm si fè a cho, ou oblije pa bat li wi, tann yon lòt okazyon wi pou bat li. L a rechofe ankò, menm si l frèt. Ou ka jwenn li yon lòt fwa. Kidonk, se yon konsèy m pote. Moun ki vle, y a pataje li avèk lòt moun. Paske nan kesyon bouch nan bouch sa a, e li gen moman li, li gen okazyon li, pou nou pote lang nou nan bouch yon lòt moun. Li gen okazyon, li gen moman pou nou pote bouch nou nan bouch yon lòt moun. Se ke pou nou, se yon penetrasyon ke li ye. Men penetrasyon sa a, tou lè de patnè yo sipoze panse byen ke nou pa ka fè l konsa. Menm jan ou pral pi lwen avèk yon fi oubyen avèk yon gason. Imajine ke ou pa konn si moun nan te benyen, lè l leve maten an, èske l te benyen, ki kondisyon, nan ki kondisyon l leve. Epi imedyatman ou santi yon nesesite pou li, epi ou mete avè l. Gen anpil fi ki pran enfeksyon nan kondisyon sa yo. Gen anpil gason ki pran enfeksyon nan kondisyon sa yo. Se ke metòd ijyenik lan, yo pa aplike l nan nivo sa. E nivo sa, lè nou rive ladan l, li ta sipoze fèt pwòp. Li ta sipoze pwòp. Lè w rive nan pozisyon kòmsi pou ap fè lanmou ansanm avèk yon fi, fè lanmou ansanm avèk gason, keseswa se te madanm ou, menaj, mesye yo gen menaj, fi yo gen menaj, moun ki marye deja yo, menm bagay, menm moun nan gen dwa ap viv nan kay ansanm avèk mari l oubyen avèk madanm ni, epi l twouve l nan kondisyon sa. Madanm nan te soti, l pa t la, l rantre, epi mesye a gon chalè, epi li mete baton pou li. Mesye a te deyò l tou l rantre. Li pa ko menm poze menm, madanm nan gon chalè, li mete pou li. Pandan ke l pa panse premyèman di kèt. Madanm nan sipoze al nan douch avan, oubyen mesye a sipoze al nan douch avan. Donk chalè a fè moun nan pa ka tann, pandan ke sa kapab pote danje pou nou tou. Sa kapab pote anpil danje pou nou tou nan nivo sa a. Gason an ka pran enfeksyon, fi an ka pran enfeksyon. Paske depi nou fè lanmou an sal, keseswa nan bouch, keseswa nan nivo vajinal, nou ka pran maladi fasil. Donk, se konsèy sa m te pote pou nou maten an. Pandan m t ap panse avèk istwa moun nan t ap rakonte m nan, epi m vin konseye nou pa rapò a lojik ke m fè sou kesyon an. Donk, pran l jan nou wè l la, jan m pote l ban nou an, pataje l si nou renmen l. Mèsi, babay, se te Enock Octavien, prezantatè emisyon Ti Koze sou Ayiti. Donk, mwen leve maten an, premye bonjou, pou m te vin di nou sou Facebook, se ti konsèy sa m te ka pote pou nou. Babay tout moun, bòn aprèmidi. Bòn joune, dis-je.